Bonjou, bonswa tout moun k ap swiv Videyo Peyi. Nou salye w kèlkeswa kote w ap gade videyo sa a e kèlkeswa lè w ap gade videyo sa a, nou salye w konpatriyòt nou yo avèk moun petèt ki pa ayisyen ki ap gade, ki konprann sa n ap di a nan videyo a. Jodi a nou vini avèk yon videyo ki pa diferan de yon lòt videyo nou te bay dènyèman e gen moun ki t ap di nou yo bezwen pati 2 a. Ebyen, pati 2 a, se li menm n ap prezante w kounye a la nan videyo sa a. Se Senmak anlè, ann gade vil Senmak anlè. Alò, nou te pwofite pran tan nou pou nou filme vil la anlè pou nou ka montre w vil la pi byen. Sa n ap gade egzakteman kounye a la a, se yon bato. Nou konnen vil Senmak se yon vil komèsyal, yonn nan pi gwo biznis ki genyen nan vil la, se yon biznis leta l ye, ki mele avèk biznis prive, ki se dwàn, pò, etsetera. Tout sa ki gen rapò avèk enpòtasyon machandiz, sitou machandiz ki rele pèpè a. Nou konnen Senmak se yonn nan chanpyon li ye nan enpòtasyon pèpè. Sa se yon bato n ap swiv la a ki tou prè, tou prè, tou prè kot Senmak la, pou n pa di ki nan kot Senmak la menm, paske waf la on ti jan okipe, pò la on ti jan okipe. N ap gade gon gwo bato ki sou pò la la a. On gwo bato ki sou pò la. E n ap avanse pi prè pò la. Sa a se yonn nan bato ki toujou vini nan vil la prèske chak 15 jou oubyen chak mwa. Nou pa konnen orè la egzakteman, men si n te gen yon sponsò nan bato sa, petèt nou ta site non l. Alò, se pa fòt nou. Nou ta byen renmen gen yon sponsò konsa k ap ede Videyo Peyi avanse e nou menm nou t ap bay piblisite a pou li. Bon, jodi a nou pral prezante w vil Senmak anlè nan yon lòt fason paske videyo sa l ap un petit peu long. Se yon videyo k ap un petit peu long. Nou mèt kòmanse chofe nou la. Nou mèt kòmanse chofe nou. N ap chofe w avèk waf la, avèk pò la. N ap fè yon ti chofe w avèk pò la. Nou wè se yon bato ki jeyan. Bato sa li ka pote anpil, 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 anpil machin. E Senmak se yonn nan kote ki enpòte machin anpil, sa sove lavi anpil moun. Men dènyèman te gen yon pwoblèm kote ke pèp la t ap fè manifestasyon, li bezwen retounen kapab antre avèk machandiz anndan machin yo. Sa se yon doulè l ye pou vil Senmak, sa se yon doulè l ye pou kèk lòt zòn tou ki konn enpòte atravè pò Senmak la, atravè dwàn Senmak la, yo konn enpòte machandiz yo, men yo pa vle machandiz antre nan machin yo ankò, se palèt yo aksepte, e sa se yon bagay ki difisil, pa gen konntenè ankò, mesye yo k ap dedwane yo, yo gen pwoblèm, moun tou ki konn enpòte machandiz sa yo, yo gen pwoblèm, sa te koze anpil pwoblèm. Ebyen nou konnen e nou tande ke pral genyen mezi ki pral pran pou ke tout entèdiksyon sa yo, yo leve l. E nou swete sa li rezoud nan moman k ap vini yo. Sa enpòtan paske gon bò nan ekonomi nan vil la ki tonbe akoz de entèdiksyon sa a pou moun yo pa kapab enpòte sa k rele machandiz anndan machin yo epi machandiz nan konntenè yo. Gen anpil moun Senmak ki oblije al jis Kap Ayisyen pou y al fè sa. E sa a li fè yo depanse anpil lajan pou yo fè wout la pou yo rive nan Kap Ayisyen. N ap avanse vè Pòtay Gèp, n ap avanse vè Pòtay Gèp, e wout la la a nou pran la a pou n al, pou n avanse, wout nou pran pou n avanse vè Pòtay dè Gèp la, se yon wout nou pran sou lanmè. N ap gade kounye a agwo sèvis la ki remakab, epi n ap gade fò. Fò Blòkòs. Non, se pa Fò Blòkòs non, sa se Fò Dyaman n ap gade kounye a la. Pa bliye, videyo sa li long, nou pa pran tan pou nou edite li. Alò lè nou fè yon ti erè, w ap kapab remake ti erè nou fè a. Fò Dyaman ki tankou se yon sitadèl, tankou se yon ti sitadèl an minyati ke nou genyen nan vil Senmak, ki se Fò Dyaman. Fò Dyaman se yon fò, daprè sa nou tande ansyen yo di nou nan vil Senmak, se yon fò peyi Lalmay te fè peyi Dayiti kado. E se yon fò ki te la pou defann nou aprè endepandans nou. E fò sa a, li te akonpanye avèk yon lòt fò ki se Fò Blòkòs, ki pa two lwen, ki sou yon lòt mòn ki tou prè a, e li sitiye nan Pòtay-Gèp. Alò, Fò Blòkòs, li fè yon ti kraze, men Fò Dyaman, li plizoumwen ret an kè. Malgre pa gen anpil pwoteksyon, gen ti demach ki fèt pou fè kèk travay anlè a, men sa pa sifi. Menm wout pou ale a, li difisil anpil, pa gen ti amenajman k fèt nan wout la. Nou swete yon lè Leta ap kapab pran men ni pou li fè travay nan fò sila, paske se yon bagay ki ap enpòtan pou listwa, se yon bagay ki ap enpòtan pou touris, se yon bagay k ap enpòtan pou ekonomi ki gen rapò avèk touris nan vil la. N ap gade fò a ki toujou remakab. Prèske tout kote ou ye nan vil la, depi zye w ka tonbe sou mòn sa a, w ap kapab remake fò sa a ki sou tèt mòn sa a nan Pòtay dè Gèp, e pli presizeman nan zòn Gwos Wòch. Se yon bagay ki vrèman enpòtan lè w al Senmak pou eseye monte vizite fò sa a. E pou vizite fò sa a, ou genyen sèlman anviwon, si w mache vit, w ap ka fè 15, 18 minit monte mòn sa a. Gen yon bèl vi, se youn nan kote pou pwofite, fè bèl ti foto w, ou monte, fè bèl ti foto w, epi ou bwè ti ji w, ti dlo w, manje ti fwi w anlè a, epi apre sa, ou desann. Men si w pa mache vit tou, ou ka pran yon 30, 35 minit avan ou rive anlè a. Li pa twò apik, gen kèk ti kote ou oblije fè yon ti mete men w atè pou monte, men se pa yon mòn ki difisil pou monte, li pa twò apik ditou. N ap gade vi a la, mwen menm se youn nan kote favori m nan an Ayiti pou m fè yon foto, kanpe sou fò a pou m fè yon foto, pou w ap gade lanmè a nan do m, pou w ap gade tout bèl bagay sa yo nan do m. E youn nan pwojè ke m genyen, m ta renmen mache nan tout zòn sa, nan tout kot la pou m ale, pou m konnen dèyè mòn nan si gen mòn vre. Alò se yon blag. Men kanmenm yon lè n ap fè dwòn nan vole sou mòn sa a pou l pase pa dèyè pou nou kapab wè kisa ki genyen. Sitou moun Senmak yo ta renmen konnen. Moun Senmak yo, m ap kritike nou anpil paske nou manke eksplore vil la. Ni moun Senmak k ap viv nan Senmak, ni moun Senmak k ap viv deyò vil Senmak tou. Ebyen, nou nan Pòtagèp kounye a, n ap gade kot la, nou nan zòn Agwo Sèvis, nou gade wout nasyonal nimewo 1 an ki tou prè izin nan. N ap gade wout nasyonal nimewo 1 an ki pase nan mitan 2 mòn. Sa a se yon bèl bagay, men nou p ap kòmante sou konstriksyon ki genyen nan zòn sa a, nou p ap kòmante sou li. Pa bliye, yonn nan bagay ke n ap montre w nan videyo sa a, se kot la. Se kot vil la, litoral la. Se des images ki un petit peu choquant, men si nou pa, m kapab di nou, si nou pa gen chans wè kòman sa ye, èske n ap, èske nou ka di m si nou pa gen chans wè kòman sa ye, èske n ap ka konn kòman pou nou rezoud pwoblèm yo? Èske n ap ka konn kòman pou nou rakonte pitit nou lè yo gran pou yo rezoud pwoblèm yo? Senmak s on vil. Si nou jwenn chans gon envestisman 100 milyon dola sou kot la, Alò m pa enjenyè, m pa konn fè stil pwojè sa yo pou m gentan konnen kou pwojè a. Men si nou gen 100 milyon dola pou n envesti nan kot Senmak la, n ap fè mèvèy. Wè apati de la a nan kot la, depi nan Pòtagèp, depi nan zòn fò a, se sab blanch sèlman k genyen. Se sab blanch sèlman w ap remake. Depi la, n ap gade kot la. Nou pa bezwen enkyete nou pou kay ki gentan la, tout espas natirèl la, malgre gen kay ki bati la, espas natirèl la pa ka detwi e li p ap janm detwi. Si gon envestisman ki fèt nan zòn sa la, tout la se sab blanch ou konn wè moun yo konn al jis Awayi, yo konn al tout kote pou yo kontanple. Tout zòn sa. Alò nou pran nan yon lòt dimansyon kounye a, nou pran anfas lanmè a kounye a, n ap avanse sou lanmè a. Tout zòn sa se yon zòn ki ka fè gwo bagay, gwo restoran, gwo otèl, tout kalite gwo bagay ou konnen. E tè Senmak la se yon tè ki plizoumwen solid, ki ka konstwi nenpòt gwo bagay. Paske malgre tranbleman de tè toujou ap pase, pa janm gon domaj ki fèt nan Senmak. Nou pa janm tande ke gen fay tèlman nan vil Senmak. Sa se gwo bilding ki te gen Delimat la, ansyen Delimat la, ki gen bon jan kounye a. Sa se anbouchi ponpye a. La nou anlè Kòsè Night, nou anlè Kòsè Night Club. Nou pase sou pò la ankò. Jis pou nou montre w kot sa. Gade sab blanch lan ki la. Sab moun lè yo al nan lòt peyi, yo peye byen chè pou yo benyen ladan l. Moun ki konn al Cancun yo, moun ki konn al jis Nouvèl Kaledoni, etsetera, tout kote sa yo, Awayi. Nou kapab remake sa nan kot vil Senmak gen yon sab blanch apati de zòn waf la pou rive jis Pòtagèp, se sab blanch ki genyen nèt ale. M garanti nou, si nou vle, mande pèmisyon antre nan yonn nan kay sa yo. Antre nan yonn nan kay sa yo, epi di, fè m fè yon ti wè lanmè a. Epi n ap wè yon mèvèy k ap gaspiye. Yon lanmè ki kalm, ki pa gen gwo vag. Alò, yon moun ki konn fè surfing, Senmak pa meyè kote pou vini si w konn fè surfing, paske lanmè a li kalm, li diferan de sa nou konn jwenn nan kot sid, kot sidès peyi Dayiti, kote lanmè a yon ti jan ajite, e moun ki fè surfing yo, yo ka pratike sa la byen. Paske mwen vizite kot sid la, mwen wè gen anpil bagay, gen kòmanse gen aktivite surfing ki fèt akoz de lanmè a, vag yo y ap eksplwate. Men gade la, tout sa yo se plaj yo ye, se plaj. Pa gon moun ki kapab demanti w. La, si w di tout sa yo se plaj, ke Leta gate, nou pap di pèp la gate. Se Leta ki gate tout plaj sa yo, tout zòn sa yo se zòn plaj yo ye. Sa se wout nasyonal nimewo 1 an. Imajine w tout la ta genyen tout kalite devlopman touristik ki fèt. Imajine w. Yon moun ki fè jeyografi touristik kòm disiplin, li konnen la a se plaj li ye. Paske la nòm, m kapab di natirèlman, ou wè la a se plaj. Men, nou pa eksplwate l. Gade tou prè wout nasyonal nimewo 1 an. Imajine w yon moun ki pran avyon ki desann Pòtoprens, ki prale Gonayiv oubyen ki prale nan nenpòt lòt vil nan nò peyi a. Li desann avyon l, epi l ap kondwi. Pandan l parèt nan kot la, premye bagay li ta pral dekouvri nan kot vil Senmak, se bèl restoran bò lanmè a. Menm jan Kap Ayisyen gen yon gwo boulva. Nou menm menm, poukisa nou pa ka eksplwate Poukisa nou pa ka eksplwate nou menm zòn ki bò lanmè yo tou? Èske yon lè nou pa ka eksplwate yo tou? La a nou nan zòn Avni Morepa, zòn Pòtay Mori. La a nou pral dekouvri lòt kot la. Lè w rive nan zòn sa a, gon ti pati sab la yon ti jan blanch. Men pifò pati sa a pou rive jis anwo Fresino, sab la plizoumwen gri jan moun yo konn di a, m pa konnen si se ble oubyen gri men m plis kwè se gri. Men la a, gade la a, nan anbouchi, sa se anbouchi kanal Ti Rivyè a, avan meri a, tou prè meri a, gade la a. Ce sont des zones plaj ineksplwate. Pa gen moun ki di anyen, Senmak plen notab. Pa gen moun ki di anyen. Wè lanmè a goumen, nati lanmè a goumen pou l fè pwòprete. Men, an ven. Ann gade, n ap kontinye. N ap soti nan anbouchi kanal Ti Rivyè a. La nou sou tèt mache Bon Bèf la, e tou prè simetyè a, n ap avanse. Men kot la, mezanmi, men kot la. Nou wè de kannòt pechè yo, ti bato pechè yo, e nan zòn sa a, n ap tout zòn sa a pa gen sab blanch prèske. Pifò zòn sa a se sab gri ki gen la. Men, ou wè bote a kanmenm. Ke l sab blanch, ke l sab gri, tout se plaj, tout zòn sa a se zòn plaj. Ou pral pèdi zòn plaj la apati de lamè kase, menm si l pa yon zòn plaj, men l se yon zòn ki ka transfòme konplètman an zòn touristik, kontinye fè devlopman. Alò, si nou envesti 100 milyon dola, ou menm nou an 2022, nou nan yon peyi ki pran endepandans li an 1804, nou pa pral pale de ti chif piti. Si n envesti 100 milyon dola nan kot la, nan kot Senmak, Senmak ta sipoze yon vil, m p ap pale de ti chif, ki ka antre 4 milya dola nan touris sèlman. Si gen bon asenisman k fèt, bon tretman dlo izaje, tout bagay sa yo, si yo fè yo, epi peyi a an sekirite, èpòt ap antre moun, èpòt nan 100 milyon dola, nou t ap tou met yon èpòt Gonayiv tou, oubyen kèlkeswa kote l fèt nan Latibonit la. Nou pa gen afè jalouzi, e o, si se Senmak li fèt, si se Gonayiv, mwen wè Gonayiv gen anpil espas, nou ta gen yon èpòt Gonayiv ki fèt, epi nou devlope litoral Senmak la. Gade, la nou rive nan lamè kase la, la gen mwens lanmè pou plaj. Si n ta fè devlopman sa, nou t ap ka fè 4 milya dola alèz chak ane. Sèlman vil Senmak m ap pale. Ok, nou nan lamè kase la, n ap avanse, men kot la, tout kot la prèske se menm bagay. Men moun lamè kase yo fè prèv la, paske yo gen plis pwòprete. Men se prèske menm bagay. N ap avanse nan kot la. N ap avanse. Nou rive nan zòn Fresino pou nou rive McDonald. N ap avanse, sa se tout kot la. Wè, yon vil ki gen tout kapasite kotyè sa a k ap gaspiye. Kisa Ayisyen di, kisa pitit vil la di? Yon peyi k ap ranse. Mwen menm mwen di l, se pa paske m pa gen espwa, men mwen menm mwen gen anpil espwa. M gen anpil espwa pou peyi a. Se pou sa nou gen videyo peyi a. Se pou sa. Mwen menm sa fè m plezi pou m ap montre Ayisyen parèy mwen peyi m. M konnen sa kapab pòte de konfli denterè lòske mwen montre kot la konsa, men e si n pa t janm wè l menm? Sa se yon lòt anbouchi ki se kanal ki pase McDonald la. Sa se yonn nan parking yo ki nan zòn nan. Men gran parking McDonald la nou pral dekouvri. Sa, lè nou voye machin nou yo, sa se de nan parking ki konn resevwa machin yo. Men gran parking nan, sa k pi gran, e sa se McDonald li ye. E li menm n ap gade la. Se gran parking nan n ap gade, n ap obsève la. Nan zòn McDonald. Mòn n ap gade anfas nou la, se yonn nan pwolonjman mòn Fò, m kwè yo rele l mòn Bolivi, ki rive jiske la. E n ap gen chans pou nou wè yon pati nan mòn Fò pandan ke n ap gade videyo sa. M byen kontan nou gen chans gade kot la. E Senmak, afè kote ki gen plaj, Senmak pa redui a sa sèlman. Lè w ale pi lwen nan sid vil la, w ap dekouvri yon seri de zòn ki se mèvèy. Pa egzanp, Amaniyi, ki se yon plaj natirèl, konplètman natirèl. Lè w antre ladan l, se kòmsi se yon pisin natirèl. Sab blanch, tèt chaje. Apre sa, gen Casuarina, de bèl bagay. Men nou gade kot la la nan pi prè vil la, bon, sa pa fè plezi. Men fò nou obsève, fò nou gen chans obsève tout bagay sa yo pou ke nou ka pran pi bon desizyon pou peyi a. Pou ke nou ka pran pi bon desizyon pou peyi a. Paske Ayiti p ap peri e nou p ap bay Ayiti vag. La, nou nan zòn Fresino. N ap avanse tou prè otèl La Colline nan. Pou moun ki konn otèl La Colline nan. Se batiman sa ki an woz la. Se yonn nan pi gwo bilding ki gen nan vil la. Bon, se sa l ye, nou oblije di l, se yonn ladan yo. Men pi gwo bilding ki gen nan vil la aktyèlman la, se, si se pa li ki pi ansyen menm. Sa vle di, m redi l ankò, m toujou di l, m te di l nan yon lòt videyo, nou menm, tout sa n te fè lontan yo, se yo ki pi gwo. Nou pa janm eseye fè yon bagay ki pi gwo nan peyi sa a ke sa k te la avan yo. Bon, n ap fè wout Fresino a la, sa se wout nasyonal nimewo 1 an ke w ap gade la, adwat videyo a. E n ap avanse, n ap avanse, n ap avanse, n ap avanse, n ap avanse nan wout nasyonal nimewo 1 an. Kounye a n ap gade anplè Fresino a, kòman konstriksyon yo fèt, pa gen amenajman teritwa ditou. Lè w atè avèk lè w sou, lè w gen chans gade de fason ayeryèn, nan yon pozisyon ayeryèn, ou wè gen absans amenajman teritwa, paske imajine w, Adwat la, imajine w adwat la se yon mòn. Si mòn nan gen lapli k ap tonbe, kote mòn nan pral devèse dlo a, se la l ap devèse l. E antre mòn nan e zòn n ap gade la a gen wout nasyonal nimewo 1 an ki pran anpil chòk paske dlo a, lè l pa jwenn bon kanalizasyon, bon drenaj, li kraze wout nasyonal nimewo 1 an, li pote dè alivyon, moun ki enjenyè yo, m pa konn tèm yo byen, men m si ke se yon bann tè avèk gravye l pote sou wout la, aprè sa ou wè wout la kòmanse kraze, se pa yon wout ki te fini nèt. Fò n di w ke te gen yon pwojè wout e alepòk e Petro Caribe te gen yon pwojè wout de Fresino jiska Pòdayè ki te genyen nan vil Senmak Wout sa a t ap fonksyone nòmalman, men imedyatman yo te revoke premye minis Lamothe, imedyatman yo revoke l, tout pwojè sa yo te kanpe, yo pa t kontinye. Men chans pou nou, nou te gentan gen yon bon kou wout ki te gentan fèt. Jiskaprezan, poko janm gen anyen k di pou afè wout Senmak, bagay sa yo. Alò, nou pa nan patipri pou pèsòn, men nou jis di l jan l ye a, se pa fòt nou. Depi lè sa, pa janm gen wout kòmanse. Sèl wout ki te fon ti asfalte, se wout sa a n ap gade la, ki nan avni Maurepas a, toupre simetyè a, ki pa t fini nan epòk Petro-Caribe a, akoz de menm rezon an. Epi apre sa, m kwè prezidan Jovenel Moïse te eseye fè asfalte l, men l pa t gentan fini l nèt. La nou antre anndan vil la, n ap eseye ale à l'est de la ville de Saint-Marc. Nou prale à l'est de la ville de Saint-Marc. Nou konnen n te prezante w plis pati centre ville yo dènyèman, etc. Men n ap eseye wè si nou ka ale à l'est vil la pou nou wè kèk bagay. Ou menm ki konnen Senmak byen, ou kapab ede nou obsève, ede nou, ede nou. Ede nou konnen pi byen, mete nan kòmantè a kisa w wè. Fè nou tande w. E nou bezwen tande w tou nan lòt fason, ekri nou sou WhatsApp. Di nou kisa w panse. Travay n ap fè a pa fasil. Pou n fè videyo sa a, se pa de traka li pa ba nou. Imajine w, ou pran aparèy ou, ou fè yon videyo konsa, epi se pa yon bagay ki pral rapòte w anyen finansyèman, ou pran tan ou fè l, ou fè l pou peyi w. Ok, n ap avanse. La, nou gentan kite. N ap gade legliz katolik la trè lwen. Nou ap avanse kounye a vè Parc Level. Parc Level se sèl mini stad nou genyen nan vil Senmak. Se sèl mini stad nou genyen. Aprè sa, nou gen yon teren ki plizoumwen olenpik ki nan yonn nan lekòl ki nan vil la, pa o centre-ville, men ki nan komin nan, nan yonn nan seksyon kominal vil la. Nou swete yon lè, nou swete yon lè nou gen chans moutre w teren olenpik sa. Sa se Pak Level, se pa mal, li gen yon pelouz atifisyèl ladan l ki byen antreteni, erezman. N ap avanse. La n ap eseye avanse nan zòn Lasiri. Nan zòn mòn Lasiri yo. Nou konnen nan do Pak Level la, o nò Pak Level la, se Lasiri ou plis jwenn. La nou nan zòn Lasiri. Gen yon lòt parking la. Yon lòt parking ki gen rapò avèk dwàn nan epi pò la. Nou wè Lasiri pwolonje men kafou a. Dwòn nou pa t ka rive pli lwen ke sa. Akoz de kote nou te kanpe pou n fè videyo a. Se toujou menm zòn yo sou yon lòt ang n ap swiv la. N ap kontinye vè, se kòmsi videyo a la prale nan sidès vil la. E dwòn nan la, kamera nou, li pwojte sou sidès vil la. L ap avanse. Talè a nou t ap fè nòdès vil la, kounye a l ap fè sidès vil la. N ap gade gwosè vil Senmak, se pa yon bagay piti. Gwosè vil Senmak se pa yon jwèt. N ap apwoche vè Mòn Fò. N ap wè vil la prèske pa gen tèren vid. Prèske pa gen tèren vid ditou nan vil la paske se yon vil ki sanse trè dans. Pa vrèman gen anpil, gen lòt resansman ki fèt pou nou di w popilasyon vil Senmak, men nou kapab garanti w ke nou depase 400 mil. Nou depase 400 mil. E vil Senmak vin rive nan nivo sa a, se aprè tranbleman de tè 12 janvye a 2010 la, vil Senmak vin rive nan nivo sa a, gen anpil moun ki deplase vin abite Senmak. E osi avan sa, lè te gen gwo dlo Gonayiv ki te pase, 2 siklòn ki te inonde Gonayiv yo, anpil moun te deplase kite Gonayiv, yo te vin abite Senmak. Alepòk, Senmak te gen anviwon 250 mil moun, men kounye a, nou monte nan 400 mil moun. Se youn nan vil ki pa t konn gen blokis, men kounye a, blokis, se bagay ou jwenn plis. La, siman, si nou pa twonpe nou, nou nan Mòn Fò. N ap gade anplè tout konstriksyon sa yo. N ap ale vè sidès vil la. Anpil konstriksyon san prensip. Èske se moun yo k fè sa? Pa kritike moun yo. Tanpri, pa kritike moun yo. Nou nan yon peyi, nou rive nan yon nivo kounye a, gen yon minis, e kounye a, mwen wè minis la, li pral moutre, li pral antre nan, li pral antre nan kourikilòm elèv lekòl yo, jesyon dezas, risk dezas, m pa konn kòman yo di sa. Men, jamè poko gon minis edikasyon ki pral rive nan moman pou l di l pral moutre nou sa k rele patriyotism nan. Oubyen moutre timoun yo kòman pou yo fè biznis, antreprenarya. Kòman pou yo aprann enpòte, ekspòte. Kòman pou yo aprann fè agwo, agribiznis oubyen agwobiznis. Y ap moutre nou jere risk e dezas paske se pou sa nou fèt. Nou fèt pou nou jere risk avèk dezas paske pa gen kanal, pa gen drenaj, nou kwè ke tout sa n merite se dezas nou merite nan peyi a. Men pa gen patriyòt nan peyi a, pa gen moun ki pral ansenye timoun yo patriyotism nan peyi a. Si tout moun sa yo te etidye patriyotism nan peyi a, yo t ap fè yon jan yo konstwi pi byen. Men sa se fòt Leta, kote n ap bay taks nou yo, yo pa retounen l kòm sèvis, yo pa retounen l kòm lòd ak disiplin, yo pa retounen l konsa ba nou. E se wòl Leta. Sa n ap gade la, l pa ka ranje ankò. Pou l ranje, fò w genyen dè santèn de milyon dola. Pou sa ranje, fò w gen dè santèn de milyon dola pou ranje sa, pou l vin tounen yon vil modèn. Nou nan Mòn Fò pi rèd, zòn Mòn Fò. Gade Fleranso a la. Tou prè yon mòn yo rele Mòn Altès, se la nou ye, nou tou prè la. N ap montre w menm zòn sa sou yon lòt ang. Se pa ti kay, ti kay, ti kay ki gen la non, se gwo kay. Pifò se gwo, gwo kay. Men èske yo byen konstwi? Nou pa konnen, paske nou pa enjenyè. Men nou sispèk ke yo mal konstwi. E aprè, apa de mal konstwi, nou menm ki nan dyaspora a, depi nou bay fè yon kay, fè yon jan, mete yon bèl ti penti wouj sou tèt li, oubyen yon penti ble sou tèt li pou nou fè, pou nou, oubyen gri tou, pou nou kreye yon bote sou tèt kay la. Dekwa pou nou ka parèt bèl. Paske premye bagay yon moun fè lè l panse de yon peyi, li ale sou Google Earth oubyen li ale sou Google Map, li kòmanse eksplore peyi sa. Men toutotan nou pa eseye fè tèt kay nou yo pi bèl, gen kay la, w ap gade la, lè w gade do yo, yo bèl. E li lè pou nou kòmanse konstwi an wotè tou. Gade de bilding, sa se yon bilding Eric Jean Baptiste, lòt la se yon konplèks ki gen lekòl pwofesyonèl, li gen magazen ladan l, etsetera. Nou nan zòn Chemen Nèf la n ap fè la kounye a la. Zòn Chemen Nèf pi wo, prèske Fresino. Alò petèt plizoumwen nou panse ke nou montre w yon bon kou nan vil la pandan petèt 45 minit, m panse. Videyo sa ta sipoze dire. Nou nan anviwon 37 minit nan videyo a. La a nou rive Fresino, n ap montre w. Mòn ankò, nou nan zòn mòn ankò. Èske n eksplwate mòn yo byen nan konstriksyon yo? M pa konnen paske m pa enjenyè, men mwen sispèk ke nou manke eksplwate yo byen. Wout nasyonal nimewo 1 ankò. Pou moun ki mande nou videyo sou Senmak yo, n ap mande w pou pran pasyans paske travay nou pa fasil. YouTube sèlman pa ka sipòte nou e nou pa jwenn sipò pou nou ta rete nan YouTube sèlman. Sa vle di nou oblije fè lòt travay tou. Nou ta byen renmen rete nan YouTube la pou n ap sèvi w chak jou, chak jou, men nou oblije fè lòt travay paske YouTube p ap janm ka sipòte nou. Pran pasyans pou nou, n ap vin avèk videyo yo. Sa se Senmak anlè 2022. Sa se pati 2 a. Ou ka al gade videyo 1 an ki se yon videyo ki dire anviwon 9 minit, ki pi kout. Men sa a m te vle l dire 45 minit. E si ap gen yon twazyèm, petèt nou kapab pran yon seri de lòt zòn nan seksyon kominal ki nan vil la pou nou montre w. Men se pa nesesèman vil la ankò. Sa depan si gon kote nou santi nou te ka kouvri plis nan vil la, n ap eseye fè l. Men nou montre w yon bon kou, nou montre w yon bòn pati nan vil la. Gade lòt videyo nou gen yo tou, nou poste anpil videyo pou ke ou menm ou kapab gade. Kounye a nou fini nan zòn Fresino a, nan Mòn Fò, Bolivi, ke n ap gade, etsetera. Kounye a nou, aprè sa, aprè pati sa, nan fen videyo a, alò nou toujou la. Aprè pati sa, nan fen videyo a, n ap montre w yon kote ki poko, youn nan mòn ki poko bati nan vil la, men Yo kòmanse konstwi gwo, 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 gwo kay ladan l. E kay ki plizoumwen koute trè chè. Men kounye a nou ankò nan vil la, n ap eksplore l nan fason ki pli laj, zòn Fresino a. Yo gade otèl la ankò. Plizoumwen nou ka gade kisa nou te kapab fè, kisa n kapab fè pou vil Senmak. Èske se sèlman yon vil ki la pou fè lajan nan dwàn, fè lajan nan DGI sèlman, etsetera, epi anyen pa janm fèt? Gen moun ki ka di, oh, se Ayiti, ou konn Ayiti, se si. Non, nou pa ka nan diskou sa yo ankò. Èske Jakmèl pa Ayiti? Jakmèl ki gen bò de mè la, li pa Ayiti? E Okap ki gen boulva, li pa Ayiti? Pò Sali pa Ayiti? Lòt kote, si m pa twonpe m, Koray nan Jeremi, nan Koray nan Grandans, èske li menm li pa Ayiti tou? M kwè gen yon zòn ki gen yon wout pase bò lanmè nan zòn Koray, nan tout kot la. Senmak ka devni yon bagay tou. Lè konsa, se pa yon sèl kote lajan ap fèt, nan dwàn, nan DGI, isit, lòt bò, nan meri. Pèp la ap ka fè biznis pa l tou. Zòn sa a nou rele, zòn sa a li rele Ti Sitwon, se yonn nan mòn ki kòmanse bati, e anpil gwo kay fèt ladan l. Nou swete amenajman an fèt byen ladan l pou gen kanalizasyon k fèt. Se yo fè l tounen yon zòn rezidansyèl. Aparaman, e zòn sa a, e gen anpil, anpil, anpil tèren k ap vann ladan l. Nou swete ke tout bagay fèt byen. E alò nou pa, nou, jiskaprezan, nou ka kontinye di w ke nou pa enjenyè, men nou kapab di w nou swete ke tout bagay fèt byen nan mòn sa a, pou ke li yon egzanp pou vil la. Menm si se moun ki gen lajan ki rete la, fò nou gon rega sou li, pou ke yo bati byen, pou ke pwoblèm mal bati pa vin bay moun ki rete anba pwoblèm avèk kesyon inondasyon, etsetera. Fòk gen drenaj ki fèt, fòk gen bon jan amenajman k fèt anlè a, pou pa gen pwoblèm, pou moun, pou l pa tounen yon traka pou moun ki ap viv anba yo. E nou te gen chans vizite, nou pile zòn sa a menm, nou moute anlè a, nou wè jan li bèl. Gen moun ki di l ta sipoze yon pak natirèl, etsetera. Men, tout kote pa ka pak natirèl. Si w gade etan Bwa Nèf, kote nou filme plizyè fwa, la merite devni yon pak natirèl. Men zòn sa a, li ka devni yon zòn rezidansyèl, men avèk prensip. Ou konnen tout sa w pa ka entèdi, ou oblije kontwole l. Men ann Ayiti, nou pa fè sa kòm prensip. Nou jis pa entèdi, nou pa kontwole tou. N ap gade vil la, nou nan ès vil la, nou a lès vil la, epi n ap gade vil la, n ap gade lanmè a ki a lwès. De lwen, n ap gade vil Senmak ki a lwès, pandan ke nou sou mòn Ti Sitwon ki se yon mòn ki kòmanse bati. Gen anpil tèren k ap vann nan zòn sa a. L ap vin yon bèl zòn yon lè an tèm rezidansyèl. Sa se pati nou ba ou kòm bonis nan videyo a. Nou di w mèsi paske w kontinye kwè nan nou, ou kontinye gade videyo nou yo. Nou p ap sispann travay pou ou. Nou p ap sispann goumen pou Ayiti vini sa l dwe ye a. Mèsi anpil paske w kontinye gade videyo peyi. Mèsi anpil paske w pataje videyo nou yo. Mèsi anpil paske ou abòne, paske w ap gade nou premye fwa epi w abòne. Mèsi paske ou kite yon kòmantè pou nou. Mèsi paske w like. Mèsi ak tout moun. Ke Bondye beni Ayiti.